Nou gen yon sijè depi yè nou kòmanse, paske nou wè tèlman gen pwoblèm nan relasyon moun avèk moun, enben nou te bezwen pote konsèy pou yo kapab amelyore relasyon yo davantaj. Donk ou menm amelyore relasyon avè m, e Kadiensa, nou chak ki la, nou youn nou amelyore relasyon nou avèk moun ke nou kotwaye, moun ki nan antouraj nou, oubyen moun ki zanmi w, paske li vrèman bay pwoblèm, paske gen anpil moun ou tande l di m pa ka gen zanmi, m pa ka gen relasyon a moun. So depi w pa ka gen relasyon a moun, se sa w pa moun. Se pa chans ou pa gen, se nan pwoblèm nan ye. Paske w pa ka pa gen relasyon a tout moun. Wi. Jisteman. Non, ou pa ka pa gen relasyon a tout moun. Ou gen dwa, ou pa ka zanmi tout moun, men w pa ka pa gen relasyon. Tout moun ki vin sou wout ou, se tankou, ou, bon, m pa ka gen non m ta ka, m pa gen non m ta ka ba ou. Men, franchman, m di w sa, si w wè, ou pa ka gen relasyon avèk menm yon moun ki ka dire menm yon ane. Pou yon kote pou tout moun pè w, tout moun pè w. Oh, 2 mwa. Nan 2 mwa pa gen relasyon. Se sa, yon moun ou te kwaze, ou di bonjou. Fini. Ou fè menm yon ane. Nou te nan yon kou, petèt yon kamarad de klas, nou echanje. M panse mwen Matama la, n ap file nan ane la, nou gen anpil ane. Alelouya. Bèy dèzane, gras a Dye. E nou vin kreye yon fanmi. E m gen moun ki gen 10 an, gen moun ki gen, menm ki gen relasyon nenpòt 15 an, 16 an. Wè, wè, se enpòtan. Sa ka rive gen yon bagay ki pèmèt ke jan w te close a moun nan, paske gen chwa w fè, w oblije detache w de kèk moun. Egzakteman. Men se pa divize w divize ak moun nan pou sa. Bon, jodi a nan konsèy ke w gen, ke nou ka pote pou amelyore relasyon avèk moun, gen yon bagay ki rele savoir garder un secret. Ou wè, lè w gen yon relasyon, ou menm avèk yon moun, zanmi w, ou gen yon bon tan avè l, nou youn nou konn pale, gen bagay nou diskite ansanm, ou wè sa k rele sekrè a? Fò w genyen l. Ou dwe genyen l. Obligatwaman. Menm lè ta gon pwoblèm, fò toujou kenbe sa. Paske moun nan fin pale avè w, nou youn, nou pale, nou youn di lòt yon pakèt bagay. Epi yon jou nou gen yon ti, nou gen yon ti dan kont lòt. Epi ti dan sa nou genyen an, epi pou wè tout bagay pran lari. Nou pa t janm zanmi vre. Li enpòtan la kounye a pou n ta idantifye ak kiyès n ap pale a. Kounye a, lè w gen yon relasyon la, ta k oblije fè yon klasman. M pa t di rele non, m te di ekri, m ap bay sipriz. Kite m bay. Gen fòk ou fè klasman. Ok? Nou pa fè diskriminasyon, men ou oblije fè klasman nan lè relasyon. Wi. Ou pa ka pran tout moun pou pale tout koze avè l. Non, gen moun ki konsa. Non, ou gen pwoblèm. Kounye a la, pwoblèm nan se nan ou li ye. Lè w fin pale tout koze ak entèl, pandan ke w pa t konn nivo entèl, jan w panse w byen ak entèl la, entèl li menm pa t janm te byen avè w konsa, paske sa rive w konn byen ak moun, moun nan pa byen avè w. Egzakteman. Tout sa, si w pa ka fè idantifikasyon sa yo, fò w pa deranje lè w tande entèl ap mache vann ou. Paske se ou menm ki pa t a nivo pou te konnen ke moun sa a gen bagay ou pa ka di l. Egzakteman. Ou di ou pa ka pale avè l. Gen moun tou yo di chak, kòmsi chak moun yo di yon pawòl diferan. Fòk ou nan relasyon, fòk gen limit. Fòk gen limit. Li pale yon bagay, li di entèl sa, li di sa. Tout depan de, tout depan de nivo relasyon avèk moun nan. J'ai beaucoup de relations, mais mon cercle d'amis est très restreint. Wè. Donk kounye a menm nan sèk zanmi m genyen an, gon klasman. Sa l ye. Donk fò w ka konn ak kiyès pou w pale. Kisa? Ou pa ka pran vant ou vide l bay tout moun. Mwen pale anpil mo fransè. Bon, gen anpil moun ou pale ansanm avèk yo, men zanmi yo. Wi, Claude mete nan kreyòl se yon ti kal moun, men menm nan ti kal la tou, fò w dakò konnen. Gen bagay, gen klasman tou ou pral fè, men pa nan ti, menm nan ti kal la, ou gen bagay ou p ap ka di tout moun nan ti kal la. Wi. Moun nan li pran tout sa l genyen. Lè fini gon lòt bagay ankò. Yo pran se tout moun ki sou telefòn yo, nimewo ki anrejistre, tout se zanmi yo. Depi se lavi yo, yo pran l, yo ekspoze l sou WhatsApp, tout sa k ap pase nan fondalmatal. Fondalmatal. Tout kontak WhatsApp yo konnen. Gen bagay ki pa sipoze pran lari. Gen bagay se nan chanm ou l rete ak mari w. Epi tou, ou menm tou, fò w aprann konprann lè yon moun fè w konfyans. Lè l fè w konfyans, li di w yon bagay, e paske se ou l ka di l. Non, kounye a la, èske se paske se ou l ka di l oubyen èske pale l pale twòp? E ou l chwazi di l. Non, Guerline, se sa n ap di a. Èske se pa lang kravat li ye? Se ou l chwazi di l. Guerline, se sa n ap di a. Wè moun ki pale anpil, lè l chita l rakonte w tout lavi l, lè l rive yon kote l pa jwenn pou l di ankò, kounye a l pral mache pale sou moun, l ap fè manti, l ap di koze l pa dwe di, epi sa w tande a la, e nòmal, kounye a ou menm fò w ka konn kiyès nan relasyon ou genyen an, ak kiyès ou genyen l. Idantifikasyon an la, m panse li trè, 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 trè enpòtan pou fè nan kesyon de relasyon. Yè m te di sa, ou pa pantan sou yon moun pou di moun sa, bon, m chwazi w pou zanmi m. Wi, se menm jan yon moun k ap pale lòt moun mal, epi w toujou ap tande l. Epi fò w atann tou ou menm tou, l ka al pale w mal de yon lòt moun. Egzakteman. Men se menm jan an, w ap eksplike moun nan afè w, l ap eksplike w sekrè yon lòt. Fò w atann ke l pral di yon lòt sekrè pa w la, ou sot di l la. Tout moun, tous les secrets se dévoilent en secret. Yeah. Mwen menm gen yon kesyon m ta pral poze nou. Paske lè m byen ak Claude, mwen konnen byen ak Claude, li close avè m, e m pataje yon sekrè avè l. Claude li gon moun ke l close avè l, li pataje l avè l. Moun sa Claude bay sekrè sa l di pa a nou de a. Moun sa gon lòt moun ke se sa k fè li, lè ke mwen zanmi Claude, Claude zanmi Latak, epi an retou Latak se zanmi m, e gen plis sekirite. Ou konnen, paske nou konnen la, sa k pale al ret antre nou. Men paske fò w konnen chak moun gon bon zanmi. Bon zanmi w lan ka gon bon zanmi ki zanmi l tou. Se sa m ta pral di nou, an matyè denfòmasyon, enfòmasyon pa rete chita. Non, se Enfòmasyon li veyikile. E pandan l ap mache, ou pral jwenn kanmenm yon defòmasyon ladan l. E m sonje lè m t ap aprann metye sa, jounen jodi a anpil nèg isi vle fè sa yo vle avè l, metye jounalism lan. Gen yon ti tès yo te fè ansanm avèk nou alepòk, se te mesye Ernst Jean Pierre, ansyen redaktè e an chèf Caraïbes FM, jodi a ki pa nan peyi an. E li fè, li pran yon moun, li ba l yon enfòmasyon nan zòrèy, pou moun sa a retransmèt enfòmasyon an. Pou pase nan tout sal lan e dènye moun nan pou l kanpe pou l bay enfòmasyon an. Ou konnen, enfòmasyon ke l te bay lan gen yon defòmasyon pou l montre ke jan sa sansib. E li te montre nou kijan tou nou kapab sène yon enfòmasyon. M pa bezwen di tout bagay pou m bay enfòmasyon an, lesansyèl yo, kiyès ki fè kisa, kilè, kijan, ki kote. Kidonk, kounye an, depi nan pataje enfòmasyon, kounye an pa gen sekrè. Mwen menm, si m di nou m gen bagay. Ka gen sekrè, wi. Sa pral depan. Paske m ap rive ladann, m ap kite nou fini. Paske fò w aprann gade sekrè. Li mande fò w aprann konèt ak tèt ou. Se sa m ta pral di w kounye an. Ki jan de enfòmasyon? Paske mwen menm, madanm mwen, quand il s'agit de metye an, gen de seri bagay m pa di l. Paske gon enfòmasyon mwen gen ki te ka kraze la Repiblik. Yon ensidan ki te rive, wi, yon ansyen prezidan ki te fè yon vakam. Non, madanm mwen ap tande. Men, an matyè de pwofesyonèl, m toujou di l sa. Paske li te fè yon vakam an prezans mwen. Enfòmasyon ki te ka kraze Repiblik la. Men se nou de ki te la kòm jounalis. Lè sa te vin rive, sekirite mete, li mande pou n sòti. Paske se bagay mete men. Ou wè chèf leta pran chaplèt, pa enpòtan. Kounye a la, yon enfòmasyon konsa, m al pataje l ansanm avèk madanm mwen. Cheri, ou konnen, e tèl bagay, tèl bagay m sot viv la. L ap kenbe l. Gon zanmi l ap di, ey, pitit, tande non. Ou sonje, mari m di m yon lè, li sòti, l al kay mesye sa, ki te bagay. Men sa k te rive, men sa k te rive. Mari l se jounalis. Zanmi sa, rele yon lòt moun. Enfòmasyon an veyikile. L ap mache, l ap fè wout li. Ou konn kounye a sa k pral pase? M ka mouri. Sa vle di, gen dè enfòmasyon, mwen menm se youn nan rezon ki fè ke dèfwa yo te di m, m pa dwe fè madanm mwen sekrè. M p ap fè l sekrè nan lòt bagay. Men aspè pwofesyonèl, m konnen sa, li ka pataje enfòmasyon ki al rann mwen pran kòd san l pa rann kont. Sa, m oblije fè l sekrè. Ou dakò, Tami? Bon, èske se sekrè li ye? Èske se sekrè li ye, ofon? Èske se pa yon bagay kòmsi ki gen rapò a pwofesyonèl, jis kòmsi gen bagay ki pa ka Ou jis fè yon dekantasyon de vi prive. Pwofesyon a vi prive, vi pwofesyonèl ou a vi familyal ou, piske nou pa nan menm sèk. Ou jis fè yon dekantasyon. Kiyès ki di w madanm mwen pa nan menm sèk avè m? Amwens ke nou tou lè de ta de ajan sekrè. Bon, mezanmi, wè n pa gentan pran lòt, non? Bon, m te pale w, wi, sa m te di w pa poze m kesyon. Men èske sa ka fini la tou, latak? Li pa fini, wi, depi yè l kòmanse, wi. Enben, latak, latak n ap pran semèn nan, sa w panse? Antouka, se di pou n di w, menm lè w wè nou fè tout etalaj nou fè a, pou jere relasyon ak yon moun, fò w konprann lè yon moun fè w kredi, jan Guerline t ap di l la, m pa p oze di konfyans, paske m twouve tèm nan li twò, twò pwisan. E, men lè yon moun fè w kredi, yon minimòm de kredi yon moun fè w, ou menm, fè tèt ou yon minimòm respè. Paske si w respekte tèt ou a yon nivo, w ap aprann bay moun sa ki fè w kredi a valè pou konnen gen pawòl pou pa pale. Paske lè w pa pale pawòl la, anvan w panse ke se moun nan w fè tò, se tèt ou ou derespekte. Paske si w gen respè pou tèt ou, gen pawòl ki p ap soti nan bouch ou. Si w gen respè pou tèt ou, gen yon mak w ap fè yon jan pou kite kay yon moun. Lè w deplase, moun nan pa oblije santi se yon pwa ki soti sou do l. M santi m soulaje. Non, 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 non. Moun sa menm dlo l ta. Mwen renmen di sa, fè yon jan lè w ap viv ak yon moun, lè w ap viv yon kote, menm lè yo pa ta remake prezans ou, men pou absans ou lè w pa la pou moun santi sa. Pa al travay pou w ekspoze tèt ou pou fè moun santi w. Men lè w pa la, fòk tout moun ka wè si w te la, gen bagay ki pa t ap fèt. Donk, travay pou nou respekte tèt nou. Dabò, m panse avèk respè n gen pou tèt nou, n ap gen respè pou moun. Gen pawòl ki tonbe nan zòrèy ou, l ap rantre, w ap lage l nan enkonsyan w, epi jis pou w pa mache pale koze moun.